Mwen salye tout Ayisyen, kèlkeswa kote nou ye, si se Ayiti nou ye oubyen Ozetazini oubyen kèlkeswa nan pati nan mond la ke nou ye pou le moman, mwen salye nou tout. Se Nadège avèk Wi Nou Kapab ki vin pale avèk nou, pote yon mesaj pou nou. M te deja prepare yon mesaj pou tout jij Ayiti yo, nou menm ki rele ougan, ki rele manbo, e bèl manman yo, granmèt yo, nou tout k ap bay, ki santi misyon nou se pou bay konsèy, bay pèp la konsèy. Senyè a voye yon mesaj pou nou. Men avan m antre nan mesaj sa a, e li di m chak videyo ke m prepare, se pou m fè nou, fè imigran ki abite Ozetazini yo, fè yo sonje mesaj li te voye ba yo, l ap kontinye voye ba yo, pou yo prepare yo pou yo kite peyi a. E li di se yon ka ki ijan, e se yon sitiyasyon ki pral vrèman dejenere, e ki pral vrèman, m ta di dejenere, bagay yo nou p ap kab kontwole sa k pral pase yo, e bagay yo pral, sitiyasyon yo pral grav pou nou, nou menm ki kapab kite, pou nou kite. Kòmanse fè plan nou pou nou kite Ozetazini, pou n al fè wout nou, kèlkeswa nan peyi nou kapab ale pou n ale. Ok, sa se mesaj l ap ban mwen depi kèlke mwa, l ap di m bay Ayisyen yo e mesaj sa a. E dezyèm mesaj la, li di fò Ayiti fè pwogrè. Ayiti rive nan yon pwen kounye a la, bagay yo p ap chanje sibitman konsa, men fò glwa li e manifeste Ayiti. Li gen plan pou Ayiti, li gen plan pou pèp ayisyen. Nou menm Ayisyen, nou pa nenpòt ki. Li gon plan pou peyi a, li gon plan pou nou menm Ayisyen. Bon, jodi a, mesaj sa vrèman ke sa fè 3 jou, Senyè a ap vrèman ban m not pou mesaj sa. M te rekòde yon premye pati, l te di m non, se pa sa l te di m di, pa konsa m te di l, se pou m rekòmanse. E dezyèm pati a, m deja poste li, men sa e pati nimewo 1 an, l fè m refè li. Li di konsa, te gen yon tan ke nan tout vilaj ke w pase, e se pa sèlman Ayiti, an Afrik, e kèlkeswa lemond antye, menm avan li te delivre pèp Izrayèl la, avèk pèp Izrayèl, li te fè yon kovenan, li te fè yon kontra avèk yo, li te di yo ke se yo menm ki pitit li, e nou konnen tout tribi Izrayèl yo, ke nou menm tou Ayisyen, gen anpil nan nou ki fè pati de tribi sa yo, e sa fè nou gen de don, nou gen yon sòt de abilite pou nou kominike avèk Granmèt la. Gen nan nou ki fèt konsa, gen nan nou ki gen don pou nou wè depi nan rèv, gen nan nou ki kapab entèprete rèv, e nou gen don sa yo, petèt, gen anpil moun ki di se espri Danbala, espri sesi, espri ogou, espri sela ba. Men Senyè a voye m pale avèk nou jodi a pou fè nou konnen ke se li menm ki ba nou don yo. Se li menm ki ba nou abilite pou nou fè sètèn choz, paske gen nan nou ki fèt kòm jij pou tè a, gen nan nou ki fèt kankou gran dam, lè yo rele nou gran manbo, bèl manman, gen nan nou ki se granmèt, lè yo rele nou ougran, se pa paske aksyon e mòd de konsèy ke n ap fè oubyen seremoni ke n ap fè, paske seremoni sa yo, se pa li menm ke nou ba l glwa, nou bay glwa, se a lwa, se espri ki terès ke nou bay glwa, se pa li menm. Alò li di konsa, nan tan sa a, depi nan tan pèp Izrayèl la te ann Ejip, depi lè yo te ann esklavaj, li te gen prèt pa li. Li pran egzanp, li di, li bay egzanp kòm Jetwo, bò papa, bòpè Moyiz, ki te abite Midyan. Yo di konsa, lè Moyiz kite Ejip, l ap kouri pou Farawon, lè l rive, li fè 40 jou nan wout, lè l rive nan vil sa a, te gen yon gran prèt ki rele Jetwo. Enben, se kalite moun sa yo ke nou ye. Jetwo se te yon gran prèt, sa vle di se li menm, si nan tan pa nou, nou ta di sa se granmèt la. Sa se paske li pa t ko bay pèp Izrayèl la. fason kòman pou prèt yo, Levi yo, adore l. Ki vle di moun sa yo se moun ki te fèt, Jetwo se moun ki te fèt avèk konesans menm jan avèk nou menm ki kapab wè, nou gen zye pou nou wè, nou gen sajès, nou gen konpreyansyon, nou kapab wè e nou kapab entèprete rèv yo, nou gen sekrè avèk fèy yo. Enben Jetwo se te yon moun konsa l te ye. Se li menm ki te jij vil li, Moyiz vin marye avèk pitit li. Nou pran egzanp ankò, li ban m egzanp maji yo, 3 maj yo, ki te kapab gen abilite pou yo wè etwal ki nan syèl la, etwal ki t ap briye konsa a, yo te konprann, yo te konprann ke se pa t nenpòt etwal. Sa se te yon etwal de yon ti, pou yon timoun ki fèt avèk yon gran misyon sou tè a. Sa se te yon etwal pou yon timoun ki gen san wayal, ki gen san ki sòti nan wa, nan fanmi wa, nan fanmi rèn. Alò yo te fè konbyen jou y ap vwayaje pou y al salye pitit timoun sa ki te fèt, ki te Jezi, byen ke Jezi te fèt lè yo rive l yo jwenn pami bèt, nan yon eta povrete, men poutan yo te rekonèt ke pitit sa a, timoun sa a, se pa t nenpòt timoun. Alò sa a se Letènèl k ap di, se pou m montre nou, nou menm ki te fèt avèk don sa yo, abilite sa yo, nou tout se te li menm ki te ba nou misyon sa a pou nou kapab akonpli nan vil nou, nan peyi nou. Epi li di, kòman maj sa yo tou, Sonje ke wa a te di yo, retounen vin di mwen kote nou ou jwenn pitit timoun sa a. Men, maj sa, maj sa yo, e nan dòmi, yo vin ba yo komisyon, yo vin di yo, pa retounen al di wa a kote ti bebe sa a ye, paske Ewòd li menm te vle tiye ti bebe a. Alò, Senyè a di konsa, pou l di nou ke, si l vle pale avèk nou, Si anj ki sòti nan twòn li, nan wayòm syèl la, nan wayòm limyè la, vle pale a kominike avèk nou, gen plizyè fason yo gen dwa kominike avèk nou. Yo gen dwa ba nou rèv, yo gen dwa pale avèk nou pandan nou kanpe konsa, n ap tann, n ap mache, yo gen dwa pale avèk nou, ke l kontinye fèt. Si se yon mesaj yo wè yo pa kapab ba w rèv la, ou pa kab resevwa rèv la, si pou yo fè tèt yo tounen imen, Mwen menm ke bagay ke m fè eksperyans. Kote moun, kote m sonje lè m t ap akouche twazyèm pitit mwen an, m te vin, lè m kòmanse travay, se prèske 6 mwa m te genyen, e bank la pa t ban m asirans. E vwala mwen menm ki gen 9 mwa, epi m mete jenou m atè, yon jou maten, m te konn priye chak 6 è di maten, m mete jenou m ap pale a Senyè, m di Senyè, m tonbe kriye, m di Senyè, m pa konn kòman m pral akouche pitit sa. M pa gen lajan pou m peye, m te Kalifòni, m pa gen lajan, paske si nou swiv temwayaj mwen, m te voye divòs ba mari m pandan m ansent. Paske m te nan lit, mari m te marye avèk espri k ap lite avèk mwen leswa. E se pa t la pwisans di Sentespri, e pa t pwisans selès la, m pa t ap siviv. Alò, m te fè yon chwa pou m rete kanpe avèk Senyè a. E Senyè a li menm pa t kite m wont. E m pa janm bliye, byenke li konn ban m mesaj nan rèv, menm jou a, m pral chèche twazyèm, dezyèm pitit fi m nan lekòl, gon fi k kanpe nan kafou ap tann mwen. Epi, m pa konnen se mwen menm l ap tann. M just ap mache, m te ansent, epi l kòmanse pale avèk mwen. Li kòmanse fè yon konvèsasyon avèk mwen. Men se lè l, kesyon ke l mande m nan, l fè kòmsi se yon enfòmasyon l bezwen sou kote nan katye ke m te abite a. Epi se lè l di m konsa, al chèche pitit fi w la, lè w retounen m a pale avèk ou. Men m toujou pa konprann, paske m te ofri li, m di a, m gen yon moun, m kapab refere w avèk yon moun ki kapab lwe w nan zòn nan. Epi vrèman vre, mwen jwenn li kanpe. Epi se lè m retounen, m monte mach eskalye a, m antre lakay, m ouvri pòt mwen pou m al pran nimewo telefòn mesye e manadjè m nan. Epi li di m konsa, se pa mesaj, se pa kay mwen bezwen, se pou m te kab konvèse avèk ou. Li di m konsa, maten an, men ki mesaj ke m te resevwa. Sa a se yon moun Bondye, le Seyè pale avèk li, yon moun ki pa konnen mwen. Li pa konnen m, li di, kòman m pral, li pral rekonèt mwen? Le Sentespri di l konsa, m ap gen yon aksan. Mwen sòti nan yon lòt peyi. W a ba l mesaj, w a bay fi sa mesaj sa pou mwen. Enben, fanm nan te di m konsa, maten an, men sa Lesenyè ban mwen ba w, di w. Li di w konsa, pitit sa ke w ap pote a, se pitit li. Li wè sakrifis ke w fè pou pitit sa a, pou li menm. Pitit sa a gen pou fèt. Non sèlman w ap akouche, w ap gen doktè ki akouche ou, l ap ba w tan pou w pase lakay ou ak pitit ou. Tout sa w bezwen w ap jwenn pou pitit sa a. Ebyen, mes frères et sœurs, pèp ayisyen, mwen menm jodi a m vin di nou, jan madanm nan te pote mesaj la ban mwen an, se konsa sa te fèt. E lè pou m akouche pitit la, sa se yon ak, se yon anj li menm menm. Paske m panse yon jou maten m leve, m panse m gen tranche, m kouri m al lopital, se manman m ki te depoze mwen lopital la. Kounye a la lè yo obsève mwen tout jounen, yo vin di m konsa, e se jis ale m te abite prèske 45 minit de lopital m ta pral akouche a. Se yon jwif, mesye, yon doktè jwif ki ta pral akouche m, ki te dakò pou l akouche m. Lè l fin obsève m, li di, a, li di non pitit la poko prè pou sòti. Ebyen, pou m akouche, li di, ou poko prè. Ou gen apeprè omwen 2 semèn ankò la, jan m wè pitit sa a kote l, jan li two wo. Kounye a, m ap rele manman m, Epòk sa e pa epòk nou gen telefòn selilè, m ap rele manman m lakay m ap rele manman m lakay mwen, nan pwen moun ki reponn sa k genyen. Manman m li menm te konn fè travay, pa egzanp, lè yo rele yo nurses aid yo, yo gentan rele l, ba l yo, li menm li pa konnen ke m ap rele l. Enben, lè m santi m kounye a m ap mande enfimyè yo, paske doktè m nan gentan ale, m fè tout jounen an, tout staff ki te la okouran de la jounen gentan ale, yo pa konnen kiyès mwen ye. Kounye a, nouvo staff la ki vini, m ap di yo, èske nou ka, paske manman m ala bous mwen, m pa gen bous mwen, paske manman m panse ke m pral akouche. Kounye a, m ap mande tout enfimyè, èske nou kapab prete m 10 dola, konsa m a pran taksi m al lakay mwen, m pa gen kle kay mwen, m pa gen anyen, m pa gen telefòn pèsòn moun. Kounye a la, èske m kapab, yo di non, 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 nou pa sipoze fè sa, nou pa sipoze. Kounye a la, m antre nan elevatè la, m ap kriye, e m di, Senyè, m pa kapab ankò. Men kounye a, kote m prale, m jis Hollywood, m gen pou m al jis Westchester, m di, kisa m ap fè? Kisa konsa, pandan m ap kriye, elevatè la kanpe. Se yon granmoun ki antre. Epi l anbrase mwen, li di m, pa kriye, pa kriye, pa kriye. Li di m, kisa w genyen? Mwen di konsa, men, m ap eseye esplike. Men sa k rive mwen, m ap eseye. Epi lè m fin eseye, li di m, si m konprann, ou bezwen yon wilib? M di, wi, li di, ebyen, m ap ba w wilib la. Ebyen, se pandan l ap kondui pral lakay mwen kounye a la, yon fraz ke tout pandan fwa m ap m akouche, m ap rete, repete bay Lesenyè. M di, Senyè, se pou ban m yon non pou pitit sa ki siyifi yon nouvo kòmansman. Se pou ban m yon non pou pitit la ki siyifi yon nouvo kreyasyon akoz de lit ke m te fè avèk movèz espri yo lè m akouche pitit mwen an. Enben, granmoun nan kòmanse pale, li di konsa, ou wè pafwa, e gen de bagay ki rive nou, se yon apwentman Bondye vle ba ou. Li kòmanse l ap kondwi, epi l ap pale avèk mwen. Epi li ban m yon istwa de yon fanm ki te avèk yon mesye, ou ta di l ap repete, l ap ban m istwa pa mwen. Men l pa di se istwa mwen, se egzakteman sa ki rive m. Li di pitit la te fèt. Epi l di konsa, ben, madanm nan te di konsa, akoz li konnen se men Letènèl e men Bondye ki fè pitit sa a fèt, li te vle rele pitit, bay pitit la yon non ki rele yon nouvo kreyasyon. Ebyen, li di, yon nouvèl, yon nouvo kreyasyon. Ebyen, li di konsa, li rele pitit la Genesis, paske se an anglè l t ap pale avèk mwen. Se lè l di sa, alò, m vin rann mwen kont ke se Lesenyè ki te ban m yon apwentman pou m rankontre avèk dam sa a. Mwen menm, toutotan, m panse se yon moun li ye, pou l ban m non an. M di, mezanmi, m di, gad sa Lesenyè fè, mwen menm m ap bay Bondye glwa. Epi m di, ebyen, kòm moun dam sa a te rele pitit pa l la Genesis, m ap rele pa m nan Jenèz. Ebyen, se lè m rive lakay mwen, epi Century Boulevard se yon kote ki toujou okipe. Se yon kote, yon ri, yon grand ri ke se la moun pase, kondui pou al nan airport, ale ayewopò Kalifòni, nan Los Angeles. Pandan m kanpe, m annik, li annik fin depoze m bò twotwa la, m pral antre la, m pral tounen konsa pou m mache antre lakay mwen. Epi m di, o, o, men tout lè m avèk li a, m pa janm panse pou m mande l non ni, pou m mande, se kòmsi li kenbe m nan yon sòt de twoub. M pa konprann sa se yon vizitasyon selès. Se lè m tounen konsa, paske lari a toujou plen machin. Toujou, se yon ri, nou menm ki abite Kalifòni, si nou wè videyo sa, nou konnen Century Boulevard se yon ri ki toujou plen machin. Ebyen, se lè m annik tou frape pòt la, epi m vire yon moman, epi m di, o, o. M di, m pral di, eskize m, gade m pa, epi lè m gade machin nan disparèt. Machin nan, granmoun nan t ap kondwi a, mwen gade adwat, m gade agoch, machin pa okenn plas. M tèlman sezi, m kanpe pou yon moman, m ap gade, m di, omwen, se pou, li pa menm gen tan pou l fè yon U-turn. Deja l pa kab fè yon U-turn paske tèlman machin, tèlman ta gen trafik. Epi se lè sa, Lesenyè di m, se te yon vizitasyon. Li konfime ban mwen, m di, my God. Alò, se pou m di nou, nou menm manbo, nou menm granmèt yo, nou menm Seyè a te chwazi pou fè dè mèvèy pou pèp la avèk pèp la, nou menm ki swadizan ta sipoze tankou yon tiyo pwòp, se pa nou menm espri nati yo menm revele dè sekrè ba nou, sa se de jenerasyon an jenerasyon yo pase sekrè sa yo ba nou, par la puissance divine, paske sa yo se sekrè tout fèy yo, se kreyati Bondye yo ye. Men sa k vin rive avèk le tan? Sa k vin rive, nou, yo di nou se pou nou marye avèk yon espri. Enben, Seyè a voye di m jodi a pou m di nou, du moment ke nou marye avèk yon espri, nou pa mèt li. Se yo menm ki mèt tèt nou. Se pa li menm ki mèt tèt nou ankò. Lè nou marye avèk yon espri, paske li di pa gen yon espri, pa gen yon anj ki sòti nan wayòm ni ki ta fè frekansite vin mande imen marye avèk yon espri. Pou marye avèk yo. Yo tout konnen misyon yo, menm jan ou wè anj la lè l te vini, li ban m non an. Epi avan menm mwen kapab mande l non ni, li disparèt nan machin nan. Se konsa anj sa yo opere. Li di konsa,